1810, les relations restent identiques et pareilles. Diferans yo chanje nan petèt evolisyon nan kijan mœurs yo evolye. Mais les relations sont ce qu'elles sont. Ou antre nan yon relasyon pou w ere. First of all. Di nou medam, tout relasyon amourez, son dèfwa ta peye nou. Fò w vè nèg lan te parèt devan nou, li di, e m ap renmen avèk ou, ann fon plan, konbyen kòb ou vle pa mwa pou nou viv ansanm? Paske ou pral travay tankou yon ti bourik. Kounye a w di, bon, dakò, la, mentnan, mwa, je pense que ça fait 5000 dollars le mois. Ok. Li di w 5000 dola, dakò, siyen kontra avèk ou, renmen avè l. Kounye a nou pral, nan, kounye a nou pral di nèg yo, kounye a nou pral di, wè, tande sa Kaël ap di, wè, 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 sa Kaël ap di. Enben wi, paske relasyon se du bourricage pour la femme. E m tonbe sou, Martine wi k voye l pou mwen avèk Les Carmel. M tonbe sou yon nèg k ap di nèg yo, men ekoute, fò nou ka okipe kay la. Se nou tou lè de k marye. Kounye a medam yo ap travay, y ap fè de djòb. Gad bon, si l te konn afè nèg ki kite spèmatozoyid nan kalson l lan menm. Oh! Ou pa t la. Ou pa t la. Non, se pa sou platfòm nan chérie. Je parle déjà après. Il y a des principes, il y a des principes. Je fais du support émotionnel. M pa fè reklam pou li. Lò moun mande m, mwen di w kondisyon yo, epi nou rete n pale. E m pale avèk moun yo anpil tan wi. Gen de moun sa depan de kondisyon rekiz, moun pale avè w dezèdtan, dezèdtan edmi. Tu vois? Pou m ede w vide, retire sou lestomak ou. Tu comprends? Donk, se avèk moun nan m t ap pale. Yo pa vin di bagay sa yo la. Paske, answit li pa di m li, se kesyon m poze. Si m pa t poze kesyon, m pa t ap konnen. Lè l ekri, m di, èske m ka di sa? Parce que pour moi, c'était choquant. C'était tellement choquant, il fallait que j'en parle. M vle atire atansyon nou sou li. Sa vle di, ou antre ou nan relasyon avèk yon nèg, e nèg, si m pa pale pou medam sèlman, silvouplè, pa fè m bagay konsa. Tout moun ki konnen m la, gen moun gen, m gen 16 an la. M pa t ap gen 16 an la, si m t ap fè patipri or whatsoever. M pale de sijè yo tèlkèl. Ou konprann? Donk gen de moun, ti cheri, ou ap rele m, kominikasyon p ap pase. Wi. Ekri m ma chérie, ekri m ma cocotte. Ekri m. Wi. Chak fwa l rele, kominikasyon koupe. 36 18 27 56 pou nou rele aswè a pou nou pale. Tu comprends? Donk, m vle nou konprann ke men pa gen ti menaj. Pa gen ti relasyon. Gen moun ki mouri. M sonje gen yon ti jenòm k ap di, li te gen 15, 16 an, li renmen ak yon tifi. Yo te an pwovens, silvouplè. Lè l kite a tifi an, tifi a al lopital. Tifi a bon tenten. Timoun, jèn moun, pa gen ti menaj. Relasyon ka tiye moun. Fò n konprann. 804 la, se pou rele apèl entènasyonal, silvouplè. Konprann? Donk ou oblije pran kò w, hein. Gade la pito moun ret pou kò yo, Raphaël. Se pa m pa di nou ret pou kont nou, men fò n gen de kondisyon. Paske m ap gade tout bagay mwen gen pou m regle, tout bagay m ap regle, etsetera. Ou sot di yon bagay talè a la. Ou sot di yon bagay talè a la ki trè enpòtan. Gen moun m pa konnen si yo kapte enpòtans li, lè w di sèl lè w gen pouvwa se lè w ap antre nan relasyon pou w ap di wi. Wi, se sèl lè w gen pouvwa. Ou pa, aprè sa ou pa gen pouvwa ankò. M gen 16 an la, gon moun ki di sa. Moun yo antre nan relasyon yo pa ka soti. Se paske moun yo pa ka sot nan relasyon fè m la toujou. Se paske moun nan nan relasyon, kote l mal nan po l, l ap soufri, li twa ka fou. Imajine yon fi chita l pran amonyak, alkali, li pral melanje l ak klowòks pou l bwè poutèt yon nèg k ap meprize l. Men! Oh! Medam! Men fè cheve w byen bèl al chita nan bar la al pran yon drink. Gason ke n fanm m ap ba nou liv pou nou li. M ap ba nou okipasyon. Se paske nou raz, m ap ba nou okipasyon. M ap fè, m ap ede nou fòme tèt nou. Ou pa ka vle mouri pou moun. Ou pa ka vle mouri pou moun. Nou konprann? Ou p ap ka tann mwen. Èske kominikasyon bon? Ou ka tann mwen? Alo? Kasi ret la, tann mwen. Wi, wi. Ban m pran lòt apèl. Alo? Ok. Alo? Wi, bonjou, bonswa. Bonjou, bon, bonswa, sa va? Bonswa, sa va divinement bien. Cynthia, mèsi. Wi, la se jis pou pote yon sòt de temwanyaj pa rapò a bagay, pa gen ti relasyon an. Pa gen kisa? Pa gen ti relasyon? Pa gen ti relasyon ditou! Oh oh! Nou pa rantre nan relasyon paske nou konnen nou gen kontwòl. Pa gen ti relasyon. Menm relasyon ke w ladann pou fè dezòd la. Mèsi Cynthia. Menm relasyon w ladann pou fè dezòd la. Pa gen ti relasyon. Kasi ou bon wap rele m? Ou fin pale? Ok, ok. Bon, ban pran jenòm nan. Ok, bye bye. Petèt. Enhen, m ap tande w cheri. Pale fò. Petèt ou kapab rive sonje vwa a paske j'ai beaucoup grandi. C'était le mélancolique qui avait environ 14 ans. Il y a cela très longtemps. Ou te gen 17 an, ou pa t gen 14 an. Dayè m sot di w bagay talè a, se ou m sonje. Lè w t al di ti madmwazèl la, e ou pa ka ret avè l la, etc. Anyway, paske se pa paske je ne t'aime pas, c'est parce que la relation ne me convient pas. Bonsoir Geralda. Ebyen, jis pou dire ke Marc a démontré cette histoire, je veux dire, ça s'est terminé en queue de poisson. M kwè nou te antann nou byen, tifi a se pa tifi a, ou son melankolik, tifi a est on sanguine. Wi, egzakteman. De tanzantan l te tounen sou do pye w. Martine sonje tou wi. De tanzantan l tounen sou do pye w, l pa tounen sou do pye w. L ale, ou pa konn sa pou te fè. Kounye a w vin pi gran, pa vre? Alo, ki laj ou kounye a? Ou dwe gen omwen 20 an oubyen 21 an. Crois-tu? Alo, alo? Dónde estás? Kote w ye la m pa tande w. M kwè afè de network busy. M pa konprann anyen non. Network la busy. Anyway, m ap oblije pran apèl yo sou WhatsApp m pa konnen. Wi. Nou sonje wè nou wè m sonje pou sa gen de moun ki pral sou mwen. E entènèt tèl bagay konsa epi non gen de gen m sonje gen m pa sonje. Men la plupart du temps moun nan kòmanse pale m sonje. E Dieu seul sait m tande anpil moun nan vi m. Wi. Donk, 36 18 27 56, apèl dirèk. M'en poukisa y ap di m ke network la busy aswè a. Oubyen 804 821 33 22, 804 821 33 22. N'est-ce pas? Wi. Donk, men kisa relasyon ye. Si w rive diskite a moun nan, nou chita. Ou wè li menm omwen nèg lan parèt sou li, li di, o wi, medam ki sesi, sela, nou pa, ou pral fè m adwat, ou pral fè m agoch. Lagan, nèg lan kòmanse pa pale, li deja wè kote l gad. Li di, ok, dakò, trè byen. Answit, li fè gen tout enfòmasyon sa a sou nèg la. Paske l pran tan pou l pran enfòmasyon sou nèg la. Kiyès li ye? A kiyès mwen pral viv lan? Kiyès sa k pral dòmi dèyè do m nan? Paske lè pandan m ap dòmi, si s on psikopat, m ap pran kout, m ap pran kout kouto nan dòmi. Hein Léal Pasino, m ap pran kout kouto nan dòmi. Paske fò m konnen, m pa ka ap dòmi a ènmi m. M pa ka ap dòmi yon moun mwen pa konnen. M pa ka fè yon moun antre nan zòn mwen, m pa konn kiyès li ye. Si se yon fi, se yon gason epi se yon fi li ye, epi l leve l brase yon pwazon ban m bwè. Fò m konn kiyès li ye. A kiyès mwen gen afè. Wi mon chou, ann ale. Alo? Wi, wi, je t'écoute. Sa k pase kwet pwason sa a? Bon, je ne sais pas ce qui arrive. À ce qui paraît, bon, il pleut dans ma zone, donc il peut. Ah, se sa k fè ke te kominikasyon difisil. Il pleut, pitit. M pa gen lapli, non. Ki kote, kote l ap ple la? Bon, moi, j'habite, bon, je vais dire là où j'habite pour des raisons confidentielles. Non, non, men ki zòn, ban m ki zòn? Nan Pòtoprens lan? Oui, à Port-au-Prince. Qu'il pleut? Oui, mais c'est pas vraiment grandiose. Bon, jan m bezwen dlo lapli, wi. Ok, bon, tout se passe à merveille, comme d'habitude, je m'exprimais, tout ça et tout. Un jour, madame a disparu, d'un coup. Disparu? Oui, sans aucune explication, rien. Comme si je dis, mais pas de problème, mais. Gen moun ki fè sa, wi, timoun. Yo renmen yon moun, yo renmen avè l, oubyen gen defwa y ap viv avè w, wi. Gon fi k di m, sa k te nève l, nèg lan fè l sa de fwa. Sou twazyèm fwa, m di w ap kite l tounen? Nèg lan leve disparèt, ou pa konn kote l ale, ki wout li fè, de ki prevye, de ki manigans. Nada, nyèt, nobody. Ce que c'était pas la disparition, mais c'est que j'avais aucune explication. C'est-à-dire que si j'ai fait un truc mal, on dit, ok, voilà. Se jisteman sa k rive, depi moun nan disparèt, mande tèt ou, men kisa m fè? E poutèt sa m di nou di moun, n ap kite a moun nan di l sa. Omwen moun nan konnen, e gen defwa nou kite a moun nan se pou afè pa nou. Di moun nan sa. Paske lè konsa, e laplipa di tan se nèg yo k fè sa, e yo disparèt. Epi fi a panse se bon l pa bon, eksetera, tandiske moun nan se yon bon moun li ye, se li sikwi ak pa bon.